Yon ti refleksyon pou jodi ki se 15 fevriye 2022 an. Pandan m nan biwo m maten an, m pa nan chantye, nou konnen se nan wòb oubyen se nan chantye m travay, m deside fè yon ti reflechi avèk ou menm jèn ki gen 30, 35 an, menm si 25 an, fè yon ti pale avèk ou. Nan travay ou ye jodi an, kòman w santi w? Èske si w pa vin travay, travay la ap manke yon bagay? Nan relasyon w ye an, èske si w pa la ap manke yon bagay lakay la oubyen nan relasyon an? Nan relasyon an sitou, si w retire sèks, èske relasyon sa l toujou kanpe, l ap toujou kanpe? Yon kesyon m ap kite la pou reponn. Epi dezyèm eleman m ap souliye nan ti refleksyon sa, nan ti moman refleksyon sa, se konpetisyon. Mond lan, l enposib pou l avanse san konpetisyon. Men nou menm Ayisyen, frè m, sè m yo, anpil fwa nou konfonn mo konpetisyon an, nou vle fè l avèk moun. Se pa paske m wè misye al fè jounalis, mwen menm tou m dwe al fè jounalis pou m panse m pou m vin pi bon pase l. Lavi pa t ap gen sans. Sijè an se pou nan konpetisyon avèk pwòp tèt pa w. Chak jou w leve, ba tèt ou objektif, w ap wè nan 5, nan 6 an w ap wè kisa w ap vin ye. Jounen jodi an, moun ki pi rich nan mond lan, jeneralman jodi, jounen jodi an, se pa yo menm ki te pi fò nan klas la. Si m te nan konpetisyon avèk moun ki te pi fò nan klas lan, kounye a, moun sa a, li enposib pou l vin travay avèk mwen nan demen si Dye ve. Men nan lavi a, lè m nan konpetisyon avèk tèt pa m, m vin nan yon pozisyon, moun sa ki te pi fò nan klas la ke mwen an, li kapab vin travay avè m. Sa pa enposib, sa fèt anpil. Lè n gade Meksiken an, Carlos Slim, lè n gade Ameriken an, donk moun sa yo menm, yo gen anpil moun ki te nan menm klas avèk yo, ki pa t nan konpetisyon pèsonèl, ki te nan konpetisyon avèk pwòp tèt pa yo, jounen jodi a, moun sa yo vin ap travay avèk yo. Ou menm ki ap fè konpetisyon avèk pwòp frè, sè ki bò kote w lan, kanpe sa, pa fè sa ankò, ou sipoze nan konpetisyon avèk pwòp tèt pa w. Bay tèt ou yon objektif, yon bi, yon direksyon chak jou, w ap wè sou senkyèm, sizyèm jou an, ou p ap menm jan avèk premye jou w te ye an. Mèsi bokou, pran refleksyon sa epi pataje l.